a. Èske li biblik pou yon pastè avili yon manm legliz li sou rezo sosyo kote ke gen dè milye de moun k ap gade l? Èske l biblik? Mezanmi, ouvè Bib nou avèk mwen nan Matye chapitre 18, vèsè 15 jisko vèsè 17. Matye chapitre 18, vèsè 15 jisko vèsè 17. Tande sa Labib di. Labib deklare pou l di, Si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. S'il t'écoute, tu as gagné ton frère. Labib di, si w gon frè w ki peche, ki peche, ou prale ou menm sèlman, epi ou pral rankontre ansanm avè li, ou pral pale avè l, ou menm avè l sèlman. Premye prensip la, si w gon frè w ki peche, se ou menm avè l sèlman, ou menm avè l sèlman. Matye chapitre 18, vèsè 15 jisko vèsè 17. Se Labib k ap pale la. Si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. Labib di si nou gon frè nou peche, e pa tripotay pou nou kouri bay pastè a. E pa sa Labib di. Bib la di si w gon frè w ki peche, rejwenn avè l a de. Labib di si w gon frè w ki peche, pa kouri al di komite a sa, sa se tripotay, sa se landjèz, sa se lang long. Nou gen asosyasyon de tripotay anndan legliz. E tout asosyasyon de tripotay sa yo pa kraze, legliz pap janm avanse. Asosyasyon de landjèz, asosyasyon de lang long. Lè a rive pou asosyasyon tripotay sa yo, pou yo kanpe, nou gen twòp pastè k toleran. Kòman w konprann yon sèvant vin di w yon bagay de yon frè, li di w ou pa ka rele frè a fas a fas avè l pou di èske l se vre? Li di w pastè, m ap di w sa pa rele l non, pa di l anyen non, e pastè, non! Sa e tripotay ke l ye. Twòp asosyasyon sousou legliz. Twòp dam dòkas ap travay pou pastè yo, nou sousou twòp. Pou pastè a mete w sou chè, fò w sousou l. Pou pastè a ba w dirije, fò w sousou l. Tout lasent jounen, fò w ba l tripotay. Sa pa de Dye. Twòp tripotay, gen anpil moun k ap pran pòz ranpli yo, k ap di Bondye di, e tripotay y ap fè, landjèz y ap fè, e pa Bondye k di yo vre, e paske yo te konn bagay yo, yo t al chache konnen kòman bagay la ye, epi lè yo konnen, yo pran pòz ranpli yo legliz la, sa pa de Dye. Si frè w la peche, rejwenn avè l a de. Si m wè gon frè m ki peche, m ap rejwenn avè l a de, e m pa gen dwa di pèsonn sa. Si m di yon lòt moun sa, sa se tripotay. Tripotay. Dezyèmman, le vèsè 16. Mais s'il ne t'écoute pas, prends avec toi une ou deux personnes, afin que toute l'affaire soit règle sur la déclaration de deux ou de trois témoins. Si li pa tande w, ou pral pran yonn oubyen yon lòt de moun avè w, epi ou pral kwaze avè l, ou pral di, Mon frè, peche sa ke w te fè a, Leseyè vle delivre w ladan l. Peche sa ke w te fè a, Leseyè vle pwòpte w ladan l, soti ladan l lan, epi w gen de lòt moun ki la kòm temwen k ap tande w. E sa Labib di. Si nan premye a ou pa reyisi, nan dezyèm nan ou pa reyisi, Labib byen di wi, Labib di si l peche wi. Si l peche wi, jounen jodi a, nou gen anpil nèg k ap avili moun, pandansetan moun nan pa nan pyès peche. Li pa de Dye. Y ap pwopòz se yo k pi gwo pastè, se yo k ap fè levanjil ann Ayiti, se sèl yo menm k ap preche, yo se pastè nimewo 1, yo se pastè sesi, epi yo gen anpil radòtè, yo gen anpil esklav k ap swiv yo, yo gen anpil tèt atè k ap swiv yo. Mwen m mande kilè pwotestan ap sispann soti nan esklavaj? Nou fanatik twòp, mwen m pa bezwen pèsòn fanatik mwen. Si m di yon bagay ki pa biblik, ki pa de Dye, di m frè Plezi se manti. M pa bezwen pèsòn fanatik mwen. Ap pale de ansyen, ap pale de sesi, ansyen ki bò? Ansyen an, se yon moun ki rete nan labib. Ou renmen m zafè, ou pa renmen m zafè. Mwen m ap di sa Bondye di m di. Sa pa de Dye, mesye. Twòp zanmitay. Frè Plezi di yon bagay ki pa sa, di frè Plezi sa w di a pa sa. Pa nan zanmitay avè m, pa nan tete lang avè m, pa nan kòkòda avè m. Yon pastè fè yon bagay ki pa sa, epi manm legliz yo di pastè, sa w fè a l pa sa. Yon pastè pa ka kanpe pou l ap avili moun konsa legliz li. Non, li pa de Dye. E si l ta bezwen travay nan yon enstitisyon? Gon minis ki pèdi travay li paske rezo yo, li t ap fè yon derespektan sou rezo yo wi, li t ap mastibe tèt li, sa fè l pèdi travay la wi, yon gwo travay wi. Kounye a pou yon pastè gen fyèl, fidèl ou, a ki kè? Ki sa k koz sa? Se paske gen anpil nèg Bondye te rele yo kòm evanjelis y al pastè. Jounen jodi a, se bagay sa k kraze sistèm nan wi. Evanjelis la, li la pou l denonse. Pastè a, li la pou l pran swen. Lè yon evanjelis al pastè, se yon deriv ke l ye. Paske nati l se denonse, li toujou prè avili moun. Men pastè pa wòl li, pastè gon kè. Menm si yo ta di nan asanble l ta gen pederas, ta gen lesbyèn, li gon kè pou l al kote yo, pou l priye avè yo. Se wòl pastè a. Se pa avili yo sou rezo sosyo, sa pa de Dye. Epi Bib la pa di pou n avili yo sou rezo sosyo. Bib la di yo, lè yo pa vle tande yon twazyèm fwa, n ap avili yo legliz. Rezo sosyo pa legliz. Jounen jodi a, entènèt pran tèt nou, n ap fè twòp derespektan. Twazyèmman, le verset 17. S'il refuse encore de les écouter, dis-le à l'église. Bib la pa di m di l sou Facebook. Bib la pa di m di l sou Instagram. Bib la pa di m di l sou Google. Non! Bib la pa di m di l sou Imo. Bib la di m di l nan legliz. Gen derespektan pastè ap fè legliz li, se pou l fèmen kamera a. Paske sa se yon wont ke l ye pou legliz. E mwen mande, nèg k ap dirije sektè pwotestantism lan ann Ayiti a, gen tenten nèg fè sou chè, nou te dwe rele l tribinal pou n ba l kèk jou prizon. Sa pa dwe fèt. Kòm nou pa p regle anyen nan sektè a, depi yo ba nou yon ti monnen, depi yo achte yon machin ba nou, depi yo antre nan yon makèt yo achte 2 pizza ba nou, vant nou plen, nou pa konn doulè moun. M ap pale ak moun ki bezwen moun fè levanjil. Yon derespektan l ye. Yon nèg ki fè yon derespektan konsa, yo dwe rele l tribinal. Twòp fwaye kraze legliz. Twòp pastè ap kraze fwaye legliz. Pandansetan leta pa janm di anyen. Kote asosyasyon de pastè? Kote lig de pastè? Twòp maryaj kraze akoz de pastè a. 10 è di swa, pastè ap rele madanm nèg la nan telefòn. Sa pou l fè l? M tande papi, papi kisa? Papi radòtay, papi kisa? Pa nan pyès papa ak nèg. Pa nan pyès esklav a nèg. Gen derespektan nèg ap fè nou asanble, se pou yo kesyone l. Twòp tenten legliz. E se sèlman legliz wi, moun ka fè derespektan sa. Lè w rive anbasad la, l gen prensip li wi. Menm kay lwa gen prensip li wi. Sèl legliz nèg ka kanpe yo fè sa wi. Pami les artistes yo gen prensip yo wi. Gen tenten nèg fè nan figi nou, nou pa janm di l anyen. Poukisa? Paske se entèl ki di l, entèl ki sa. Si entèl di l li pa de Dye, li pa biblik, n ap denonse l nou menm. N ap di non li pa de Dye. Twòp tentennad kote sektè k ap dirije a. Nou gen fyèl vre mesye, nou kite nèg sa yo ap dirije legliz toujou. Yon jèn fi kanpe mesye, pastè a denonse l kòm lesbyèn. Denonse jèn gason an non l site atravè le mond antye kòm pederas. E demen si Dye ve, si l ta repanti, demen si Dye ve, si l ta flechi jenou, bon, admeton ke l ta pederas vre. Men si l vin repanti, kòman n pral fè resevwa l lè n fin avili l la sou rezo yo? Gen nèg si lè l rive, li pa ka preche levanjil ankò, se pou l fè plas a la jenès. Remèt mikwo a. Depi laj kòmanse ap antre sou ou, ou pa ka preche ankò, remèt la jenès mikwo a. Lè a rive pou ale. Lè pou pwofesi Joël la, lè a rive pou jèn fi yo pwofetize, pou jèn gason yo pwofetize. Yon pastè w ansyen, ou pa ka preche ankò, remèt mikwo a, w ap fè betiz, w ap di betiz nan figi moun. Ou la kòm konseye, chita yon kote. Bib la di si l refize pou l tande, w ap di sa a legliz. Men l pa di w ap di sa sou rezo sosyo. Twòp derespektan ap fèt nan mitan nou. Gen anpil pastè jounen jodi a, gen anpil evanjelis jounen jodi a, gen anpil apot jounen jodi a, yo retire, yo retire Kris, yo fè parèt tèt yo. Kon pastè fè kanpe li di, an Ayiti se sèl li k ap fè levanjil la. E sèl ou menm ki de Dye, sèl ou k pastè. Ki derespektan sa a? M pa pale a pyès moun, men si sa m ap di a, l antre nan bòl kasav ou, resevwa l. M pa anfas pèsòn, men si sa m ap di a, se nan bòl kasav ou li ye pastè, resevwa l. Epi gen ògeye non, ou dwe chita tou pou aprann. Mwen m chita pou m aprann. Ou dwe chita tou pou aprann. Sa pa de Dye. E se pou nou gen dèzòm de Dye ki pou sa yo pa de Dye. Yo pa biblik, yo pa espirityèl. Twòp avilisman. Ti jèn gason sa ta bezwen yon travay demen si Dye ve. Oh! Lè yo wè, yo te site non l nan rezo yo. E mwen m mande nèg sa yo, lè y ap sanksyone moun konsa, kiyès ki sanksyone yo? Yon pastè k ap plede sanksyone moun. Kiyès ki sanksyone pastè a li menm? Lè non l ap site nan radòt, kiyès k ap kanpe legliz la pou sanksyone l? Sa vle di pastè a se li se sèl chèf rache koupe? Pastè a se yon Moyiz li ye? M sou gè wi, m santi m sou gè wi, m sou batay wi, e m prè pou lanmò wi la kote m kanpe a, m prè pou gè a wi, m pa konn si e pou rale, m pa konnen levanjil ou lamò wi, m pa konn si e pou rale, mwen menm mwen di levanjil ou lamò, e sa m di levanjil ou lamò. Kiyès k ap sanksyone pastè a lè non l ap site nan voksal, lè non l ap site nan pedofil? Kiyès k ap sanksyone l li menm? Kiyès k ap mete l sou rezo sosyo yo, k ap avili l? Sa vle di li se sèl chèf koupe rache legliz la? Li la pou l avili moun, e li menm, kiyès k ap avili l? Ou menm ki doktè, kiyès k ap anseye w? Ou menm ki evanjelis, kiyès k ap preche w? Ou menm ki pastè, kiyès k ap mennen w? M sou gè, m sou gè wi. E se pou tout zonbi kòmanse reveye nou. Tout nèg yo zonbifye nan sektè a. Tout nèg k ap mache tèt anlè. Tout nèg ki fanatik. Lè a rive pou nou reveye nou. Paske levanjil dènye tan an, li son levanjil de revelasyon. Twòp zanmitay, twòp kòkòday. Pa zanmi m nan anyen. Si m pa de Dye, di m pa de Dye. Si m pa dwat, di m pa dwat. Si m pa klè, di m pa klè. Son lè k rive pou levanjil dènye tan an preche. E tout tan legliz la pa pwòp, Jezikri poko ap retounen. Tout tan legliz la pa sen, Jezikri poko ap retounen. Twòp voksal nan mitan nou. Lè a rive pou sèt bòn nouvèl du wayòm, li prèchera dans le monde entier pou sèvi de temwayaj a toute la création. Se pou legliz la pwòp, se pou wòb legliz la pwòp, se pou dan legliz la pwòp, se pou zòrèy legliz la pwòp. Lè a rive, mesye, e sa fè nou pa ka di anyen nan peyi Dayiti, paske nan mitan nou, nou gen twòp voksal, nou divize twòp, youn leve kont lòt, youn pa byen ak lòt. Nan yon katye ki gen 10 legliz, tou le 10 pastè yo pa byen, pandansetan, tout ap site non Jezi, sa son derespektan li ye. Si sa met yon revèy, sa met yon revèy tou. Si sa met yon revèy, sa met yon revèy tou. Yo nan konpetisyon. M ap lanse yon mesaj avèk tout lidè k ap tande m patou ayè. Lè a rive pou legliz la pran kòn peyi a. E pou legliz la pran kòn peyi a, nou bezwen fè asosyasyon de pastè ki pou ini nou. Evanjelis yo se pou nou ini nou. Pwofèt yo se pou nou ini nou. Apot yo se pou nou ini nou ansanm. Twòp divizyon nan sektè a. Pastè New York pa byen a pastè Ayiti. Pastè Ayiti pa byen a pastè Kanada. Pastè Kanada pa byen a pastè Boston. Twòp divizyon. Nou pa ka di n ap pwone le non de Jezi pou nou divize. Sentespri pa divize. Onksyon pa divize. Bondye pa divize. Li son sèl Dye. Lè a rive pou levanjil dènye tan preche. M pa nan zanmitay a pèsòn. Labib deklare pou l di nan 1 Korentyen 5, le vèsè 13, Ôtez le méchant du milieu de vous. Wi, se sa Labib di. Si gon moun k ap komèt voksal anndan legliz la, nou dwe retire l nan mitan nou. Men Bib la pa di nou kanpe sou lè rezo sosyo avili l. Non! Non! Nou pa kab detwi lavi jèn gason konsa. Paske pastè a, li gon kè de padon. Li gon kè de padon. An nou li Lik, Lik 17. Lik 17 vèsè 3, 4. Tande kisa Labib di. Lik 17, vèsè 3, 4. Prenez garde à vous-même. Si ton frère a péché, reprends-le. Et s'il se repent, pardonne-lui. Et s'il a péché contre toi sept fois dans un jour, et que sept fois il revienne à toi, dise, je me repens, tu lui pardonneras. Se wòl homme de Dieu a. Homme de Dieu a, li gon kè pou l padone. Homme de Dieu a, li gon kè sansib. Li pa la pou l denonse. Li pa la pou l avili pèsòn. Wi, homme de Dieu a. Mwen m gen anpil moun ki vin konfese avè m pèsonèlman, m pa janm avili yo paske m de Dye. M dwe padone yo. M dwe padone yo. Sa fè n ap di l klè. Se yon derespektan l ye. Lè yon nèg te evanjelis, l al pastè. Se yon derespektan l ye. E pa de dega ke l ap komèt. Kiyès ki sove moun? An nou gade kisa Labib di, kiyès ki sove moun? Gen yon pastè k kanpe legliz li, li di li menm, li met yon kwa legliz la, epi li di chak moun vin ekri non w nan kwa a pou w kapab sove. Sye! Epi nou gen anpil egare vrèman k ale, yo ekri non yo nan kwa a pou yo kapab sove. Men sa Labib di, Actes des Apôtres, chapitre 4, le verset 12. Actes 4, le verset 12. Labib di, Il y a deux saluts en aucun autre nom. Car il y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Jésus-Christ seul. Jezikri bay don yo pour le perfectionnement des saints. E sa fè apot Pòl di avèk legliz de Korent, M la pou m plante, Apolos la pou l awoze, men celui qui fait croître, c'est Jésus. C'est Dieu qui fait croître. C'est Dieu qui fait croître. Pa gen pastè ki ka sove moun. Menm pastè a k ap pale a, menm li menm li pa konn si l sove. Si l pa ranje kò l byen, li pa konn si l sove. Jan premye, le vèsè 11, 12. Elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçue. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Oh! Si yon moun w ap swiv pastè, w ap echwe, se Kris pou swiv. Si yon moun w ap swiv evanjelis, w ap echwe, se Kris pou n swiv. E sa fè anpil nan nou, nou marye mal, paske nou plis kwè nan tit. Non! M ap konseye w, pa marye avèk yon pastè, tande! Pa marye avèk yon evanjelis. E pa lè sa w ap ere. Marye avèk yon òm ki gen la krent de Dye. Marye avèk yon fanm ki gen la krent de Dye. Nou renmen tit twòp. Depi yo di l evanjelis, li panse se yon moun ki sot nan syèl ki desann. M la sèlman pou m di w men sa Labib di. Epi Lespri de Dye.